Bonjou, Ayisyen, kòman nou ye? Repons lan chanje, se pa n ap boule ankò, se n ap fè kanal. Se trè byen, n ap fè kanal e kanal yo pa gen dwa kanpe. Semèn sa a, se yon semèn patikilyèman enteresant dan le sans ke mwen wè, maten an sitou, mwen jwenn anpil zanmi ki voye rapò ekspè Nasyonzini yo sòti sou moun ann Ayiti e nan tout sektè ki ap sipòte gang, ki ap sipòte vyolans, ki ap sipòte vyolasyon dwa moun nan peyi a. Epi, sa atire atansyon m, mwen sonje ke, e mwen konnen, sitiyasyon sa pouse anpil moun a kite peyi yo. Epi, m poze tèt mwen kesyon, men èske moun sa yo konnen kisa sa vle di kite peyi w? Ebyen, lè w oblije kite peyi w, se pa yon bagay ki janm fasil. Se tankou m ta di w, ou gen dyare, men fò w pete kanmenm. Oke? Se egzakteman sa. E lè w oblije kite peyi w, se, jan m di l lan, se pa yon bagay ki fasil. E nou ka konprann li tou alentèn, piske gen anpil moun ki oblije kite lakay yo akoz de seri de vyolans sa yo. Lè w kite lakay ou, sa vle di ke ou pèdi entimite w. Oke? Ou pèdi entimite w. Paske lè w rive lakay yon moun, jan w te ye lakay ou a, se pa konsa w ye. Oke? Se pa konsa w ye. Ankò plis, lè w oblije kite peyi w. Lè w kite peyi w, ou gen anpil bagay pou vin fè fas avè yo. Pami yo, se lakilti. Oke? Lakilti. Lè w rive nan yon peyi, pa egzanp, pou w adapte ou, fò ou rekòmanse. Kèlkeswa konpetans ke w te genyen nan peyi w, sitou si w sòti nan yon peyi tankou yo rele peyi tyè mond yo, peyi yo di soudevlope yo, tankou peyi pa m. Oke? Kèlkeswa konpetans ke w te genyen, e ki a kèlkefwa egal ou menm plis ke sa peyi kote w ap viv lan bay yon moun ki nan menm tranch daj oubyen nan menm nivo de konpetans ansanm avè w. Men lefèt ke w sòti ayè, ebyen ou deja genyen yon dezavantaj. Oke? Men se pa sèlman kilti lan, men egalman tanperati. Ayisyen, oke, oubyen nou sòti nan Karayib lan, ou vini ann Amerik di Nò, patikilyèman o Kanada, youn nan dezavantaj ke ou deja gen, se dezavantaj sur le plan klimatik. Oke? Sur le plan klimatik. Men kounye a la nou nan otòn, ebyen n ap prepare nou pou ivè ki pral rive. Ebyen, lè w lakay ou, nan peyi ou, nan rejyon ou, nan peyi ou, ou konnen tout sa yo, kò w gentan adapte w avèk yon seri de chanjman, oke, ke lè w demenaje kite peyi w, se pa menm reyalite yo. Egalman, la lang, oke. Se vre ke yo di Kanada se yon peyi bileng, ki pale franse, ki pale angle, oke. Ayiti, li ofisyèlman rekoni kòm yon peyi bileng, men anfèt nou konnen ke lang ki simante tout Ayisyen yo, se kreyòl. Donk, anpil fwa ou oblije demenaje swa ou menm sèl, e lè w rive, petèt ou akeyi nan yon fanmi etranjè, ki pral oblije pandan yon tan ou pa pale kreyòl. Oke? Sa vle di ke ou ap adapte w a yon lòt reyalite. E mwen menm pèsonèlman, mwen konnen kisa sa vle di lè pandan yon nonb de tan ou oblije pa pale kreyòl. Lòt reyalite ke w dwe fè fas, se mete w sur le marché du travail. Ok, gen de konpetans ke w genyen lè w te nan peyi w, ou te gentan konstwi yon aki, Ou te gentan konstwi yon reprezantativite. Ou te gentan konstwi yon pèsonaj otou de konpetans ke w genyen yo. Epi, lè w rive nan yon lòt peyi, ou wè konpetans sa yo, swa petèt yo, bon, se de konpetans de seconde zone, se pa konpetans sa yo y ap chèche, ou dimwens konpetans sa yo, valè emosyonèl, ok, ke w te santi ke w genyen nan peyi w ansanm avèk yo, toudenkou, ou wè valè sa yo ap diminye, y ap diminye konsiderableman. Donk, kite peyi w, se pa yon bagay ki fasil. Jodi a, Nasyonzini soti yon rapò ki pa di anyen ke nou menm Ayisyen nou pa t konnen. Ok? Ki pa di anyen ke nou menm Ayisyen nou pa t konnen. Toutfwa, se trè byen kote jodi a, se Nasyonzini ki sòti l, sètadi se pa sèlman Ayisyen ki konnen l, men se la planèt antyè, lansanm de peyi manm de Nasyonzini ki konnen ke vyolans ki genyen nan peyi Dayiti a, se pa paske Ayisyen se yon pèp ki vyolan, men se sitou paske gen de enterè ekonomik, politik ke diferan gwoup ap jere nan peyi an e ki enstale vyolans lan kòm mwayen pou yo pwofite, pou yo enstale ejemoni yo. E lè pa egzanp ou menm kòm Ayisyen, ou deyò, ou di lè yo, dayè se yon kesyon ke tout imigran gen pou fè ou pou reponn yon jou ou yon lòt. D'où viens-tu? Ki kote w sòti? Se yon wake up call, sètadi se yon rapèl ki di w ke ou pa lakay ou. Ok? E tout sa yo, lè ou menm an patikilye, mwen menm kòm Ayisyen, mwen ap reponn kesyon sa yo, lè w di ke ou sòti an Ayiti, se tankou, ah, se yon opòtinite ou bay yon moun pou l pran pitye pou ou, paske imaj ki ap vann de Ayiti pandan dènye tan sa yo, se yon imaj de dezolasyon. Donk tout sa yo, se konsekans gwoup moun sa yo. Se rezilta travay gwoup moun sa yo ke jodi a ofisyèlman Nasyonzini sòti rapò ki mansyone nwa sur blan kòman yo pèpetye vyolans lan kòm sèl zouti pou kenbe ejemoni yo nan peyi a. Pa gen anyen ki nouvo, men jodi a sèl aspè nouvo rapò Nasyonzini sa a kapab bay, se lefèt ke se tout limanite, se mond lan ki konnen yo kounye a la. Donk, nou menm ann Ayiti, èske n ap kontinye ouvri salon nou bay vakabon sa yo? Èske polisye nou yo k ap touche avèk kòb taks nou yo ap kontinye ouvri pòt machin, sekirize vagabon sa yo? Èske n ap kontinye bay vakabon a vès sa yo espas pou yo kontinye fè sa y ap fè a, detwi tout yon peyi, pouse pitit peyi an deyò? Èske se sa yo n ap kontinye, n ap pèpetye, n ap fè? Non, li pa nòmal. E mwen menm, rapò sa a, anpil zanmi voye l ban mwen, paske yo konnen ke vyolans ki gen an Ayiti se youn nan bagay ki pouse mwen deyò. Paske aprè kidnaping mwen le 4 out 2021, vrèman m te emosyonèlman mwen twomatize, men egalman m vin apovri. Ok? M vin apovri, genyen on, pa gen pèsonn moun nan, kòman m ta ka di sa, nan klas ke m te ye an, ok? Paske klas yo detwi an, sa yo rele klas mwayèn nan. Pa gen okenn moun nan klas mwayèn nan ki genyen on lajan ki la pou l di w, ok, bon, m konnen evantyèlman yo ka kidnape m, ban m met lajan sa a la pou lè yo kidnape m pou m annik pran bay. Donk, lè yo kidnape yon moun, non sèlman emosyonèlman li genyen yon twomatism l ap trennen dèyè li, men egalman li genyen on, kòman, li vin apovri, ok, li apovri. Donk, dikou, se a rekòmanse. E a rekòmanse dan la povrete, men egalman nan yon lòt peyi, w ap konprann double sitiyasyon sa, double reyalite sa, w ap konprann li. W ap, oubyen si w pa konprann, men jis imajine l. Epi w ap wè kisa sa vle di. Donk, lè zanmi yo voye rapò sa a ban mwen m ap li maten an, m poko li tout paske se yon rapò trè volimine, prè de 158 paj, men yo konn poukisa yo voye l ban mwen. E mwen menm, vrèman, m ap atann ke mwen wè vrèman ke pawòl sa yo, oubyen revelasyon sa yo, ke tout moun konnen jodi a, si vrèman yo vle montre ke yo vle ede Ayiti, ebyen, moun sa yo, yo konstwi lopital nan peyi yo, an Ayiti, ok? Yo konstwi wout nan peyi yo. Gen bèl plaj nan peyi yo. Ok, limite yo nan 27 250 kilomèt kare a pou nou souple. Fè ke se la pou yo rete, pou yo viv, pou yo fè tout sa yo gen pou yo fè, epi y ap wè nan ki sitiyasyon yo te mete prè de 12 milyon Ayisyen depi aprè lanmò, asasina Jean Jacques Dessalines. Ok, moun sa yo, fè ke yo pa kapab vwayaje, ok, yo pa kapab al lopital okenn lòt kote, yo pa kapab al fè vakans okenn lòt kote, pou yo rete fè tout bagay yo nan 27 250 kilomèt kare a, ok, se la pou yo rete pou yo fè yo. E egalman, sa ki nan komès, ok, pou, menm si se lajan ki ap brase, men pou ke yo pa kapab fè komès entènasyonal, pou yo achte nan men peyizan yo, pou yo revann, pou yo, endistri yo met nan peyi a, ebyen y a transfòme pwodui yo fè nan peyi a, nan endistri yo. Paske yo te kwè pandan lontan, se nan achte revann yo kapab fè peyi. Se, yo kapab fè lajan. Ebyen, sanksyon sa yo, mwen swete vrèman yo ale jiska anpeche moun sa yo achte alentènasyonal pou revann nan peyi a. Fè ke yo kapab achte tout bagay, manje tout sa yo genyen pou yo manje nan peyi a. E se sèlman konsa vrèman seri sanksyon sa yo kapab ede Ayiti e egalman kapab refè imaj l'ONU, òganizasyon entènasyonal sa yo, sitou aux yeux des Haïtiens. Otreman di, se pral ankò yon kout teyat. Nou menm, Ayisyen, kèlkeswa kote nou ye, repons lan, se yon sèl bagay li ye. N ap fè kanal, n ap fè kanal, n ap fè kanal. Pa gen kanpe.